peyi w an ka de gè e pòte asistans a pèsòn an danje. Popilasyon an te an danje, li kontinye an danje toujou, paske konplo a toujou la toujou. Paske pa bliye ke koripsyon an isit an Ayiti se yon spageti li ye. E ofirammezi ke y ap avanse nan dosye Petro Caribe a, se ofirammezi w ap wè non moun k ap parèt, e moun k ap rele bare vòlè epi se yo menm ki pi gwo vòlè a, lajan nan pòch yo. Donk nou menm nou te fè sa ke liy wouj ki te travèse a, sa vle di ke yo ta pral ponyade batay pèp la nan do, enben nou menm nou pran responsabilite kòm patriyòt ki renmen peyi sa a, nou pran responsabilite pou n di atansyon, nou menm nou pa nan amnisti pou okenn vòlè, ni ti vòlè sourit, ni mwayèn vòlè rat, ni gwo vòlè chat. Nou di tout vòlè dwe alafwa remèt kòb la e pran kòd la tou. Men èske nan kad diskisyon yo, èske te gen moun sou tab la te Ban m repete pou nou ankò. À plusieurs reprises, le sénateur Nenel Cassy, d'ailleurs, bon, aujourd'hui, il a avoué la vérité. E m pa konn si w tande e konfrè ou Gary Pierre Paul Charles, hein, e ki di ke Nenel avoué l la vérité, Nenel di l wi, ke li te di amnisti, wi, ke l pale de amnisti. Ok, men c'est à plusieurs reprises. E mwen menm, se cette ligne rouge ke lè w depase l vizavi de enterè peyi m, nan pa anyen m p ap fè. Paske lè yo di intérêt supérieur d'Haïti, lè mwen menm Eric Jean Baptiste mwen di m ap monte nenpòt ki pye kokoye tèt anba, c'est une vérité absolue. Se cette ligne rouge. Ou pa kapab, moun ap mouri nan lari, biznis moun ap kraze, yon popilasyon yo dechèpiye li, nan fè yo brase ren nan 2 fwa pa ane nan kanaval, paske lè sa mwen menm mwen t ap rele atansyon men n ap gagote lajan la. Lè mwen menm mwen te nan eleksyon, m t ap rele pote kòd, pote kòd, kote lajan ap depanse. E ke jodi a, ou gen yon popilasyon ki kanpe k ap mande kot kòb la, epi plan pa w, kòm ou abitye vòlè nan Sena a, e ke lè w fin vòlè nan Sena a, ou kapab. M pa, mwen pa site non. Kòm yo abitye vòlè nan, ou pa konnen ke se vòlè yo ye? M pa konnen. Ou pa konn tande chak jou tout sa k ap di? Kòm yo konn abitye vòlè anndan Sena a, epi kounye a la menm menm menm, lè yo bay tèt yo dechaj anndan Sena a, men andeyò de palman an, yo p ap kab bay tèt yo dechaj, donk kounye a, y ap fè, y ap asote pouvwa politik la pou y al bay tèt yo amnisti. E kite m rive pi lwen pou ou, ce sont pas, se pa la plupart de politisyen kowonpi sa yo non sèlman ki ladan l. Ou wè jodi a, bon nan palè nasyonal, gen nèg k ap priye Bondye pou yo fizye Eric. Nan sektè prive a, Ayisyen an, gen nèg k ap priye pou yo fizye Eric. Ou konn pou kisa? Paske tout moun sa yo t ap kontan gen amnisti. Paske lajan an nan men yo. Depi se moun ou konnen ki vòlè lajan Petro Caribe a, yo ta kontan amnisti. Sa vle di kisa? Sa vle di ke kit se pouvwa, lè m pale w de pouvwa, m pa pale w de pouvwa aktyèl la non. M ap pale w de pouvwa ki la depi sou prezidan Preval. M ap pale w de pouvwa ki pase nan premye tèt kale, Michel Martelly. M ap pale w de pouvwa tranzisyon an. Paske mwen wè, mwen wè Mèt André Michel chita chak jou li ap di ke prezidan Joslèm Privè, pou ki j'ai beaucoup de respect, paske mwen menm mwen wè ke l fè eleksyon avèk kòb peyi a. Chak jou l ap repete prezidan Joslèm Privè se gwo vòlè. Epi, kèlke pa, m ta kapab di e pwofesè Anthony Barbier kore sa, paske pwofesè Anthony Barbier se direktè egzekitif, sekretè jeneral egzekitif palè a, li chita bò kote André Michel k ap di sa, li pa janm demanti l. Li pa janm demanti l. Donk, se sa ki se batay la. Donk, mwen menm mwen di ke, ekoute, zewo sitirans nan zafè amnisti, tout vòlè dwe pran kòd, kit ou te vòlè bannann nan mache, w ap pran kòd, kit ou te vòlè gaz, w ap pran kòd, ti vòlè, mwayèn vòlè, gwo vòlè, tout dwe pran kòd. Te gen yon rankont an ijans o nivo RDNP aprè tout pale anpil sa, kòman sa k te sòti, kòman sa ye? Ah non, permettez que je vous dise, ou bliye non pati a, Rasanbleman Demokrat. Tande, tande dezyèm mo a, demokrat. Se la demokrasi. Ou p ap janm jwenn tout moun dakò ansanm avèk ou. Se le dynamisme démocratique menm ke ki vle sa. Okontrè, c'est une bonne chose lorsque nan o sen d'un pati politik kapab genyen une certaine opposition. Sa tou prepare dirijan an a lè l pran pouvwa pou l abitye avèk opozisyon li menm tou. Se sa k fè ke c'est important pou ke moun nan genyen yon vi politik. Paske pati politik la, se sa l ye wi, se yon ti chanm k ap prepare w pou w al pran pouvwa. Donk si ou nan yon teren w ap antrene, bon, lè w rive ke sou pouvwa, e lè sa w pral gen opozisyon tout bon. Men non, e le RDNP est un et indivisible. Ebyen, nou prè prè la pou nou al patisipe nan si an ka gon nouvo gouvèneman, gen pale de gouvèneman koabitasyon, èske nou pou li? Ekoute, au sein du parti, ki se yon pati endepandan, au sein du parti ki se yon pati endepandan, nou toujou di li ke le RDNP est prêt pour servir l'État de son pays, mais pas un gouvernement. Le RDNP est prêt pou l sèvi Leta peyi l, men pa yon gouvènman.